Bonjou, bonswa guys, m espere ke nou anfòm. Donk, jodi a m pote yon super video pou nou, mwen panse ke n ap renmen l. Jis avan ke m bay sijè video an, mwen pwofite salye chak grenn moun ki abòne ansanm avè m, ki toujou kòmante, like video mwen yo, mwen di nou mèsi. E ou menm tou ki nouvo sou chanèl lan, pa neglije abòne, fè menm jan ansanm avèk lòt moun yo. Konsa e pataje yo pou lòt moun kapab wè video. Ok. Pa bliye ke objektif lan se 1000 abòne. Mèsi a ou menm ki fè sa. Byen. Video jodi an, nou pral wè kòman ke nou kapab sekirize tout aplikasyon ki sou telefòn nou. Pa egzanp, Facebook, WhatsApp, galeri, e kòman menm nou kapab sere foto nou tou. Pa egzanp, ou te ka gon foto sou galeri telefòn ou, pa janm moun wè l, ou jis ale ou sere l la. Byen. Ok. Ou prale sou Play Store telefòn ou. Ou pral telechaje yon aplikasyon ki rele AppLock. Ou menm ki fenk pral telechaje l ap mande pou download li, so mwen menm m gentan gen l deja, li mande pou m ouvri l. M ap jis ouvri l. Lè l parèt konsa, li mande pou fè yon chema, desine chema de deverrouillage. Ou mete nenpòt chema. Ok, m ap jis mete sa kòm se yon demonstrasyon ke m ap fè. M ap demontre nou. M jis mete sa, ok. Li mande pou kapab redesine chema jisteman pou kapab konfime l. Ou fè l menm jan. Byen. Aplikasyon ap parèt konsa. M jis aksepte e kòmanse. Ok. Pa egzanp, m ta vle verouye aplikasyon sa. Pa egzanp, Messenger. M jis klike sou li, wè. Li mande m otorize l. M klike nan otorize. Kounye a m pral chèche aplikasyon an. M klike sou aplikasyon an. M otorize l. M vini m klike la ankò nan otorize. M ale m chèche aplikasyon an. M otorize l. Byen. La, otomatikman la, tout aplikasyon yo gentan sekirize. Vwaye. Pa egzanp, ou wè tout yo menm koulè. Si ou ta vle deverouye WhatsApp lan, ou wè lè m klike sou li kijan l parèt. Donk la l deverouye. Lè m klike sou li la, li verouye. Donk se ou menm ki pral chwazi aplikasyon ke ou vle verouye yo avèk sa ke ou pa vle verouye. Ok, sa pral depann de ou menm. Oubyen tou si se tout aplikasyon ke ou itilize, sa pral depann de ou menm. Ok. La, se kote ou kapab modifye modpas lan, si ou vle chema, oubyen si se modpas ou vle mete, ou jis mete l. Modifye mode de déverrouillage la, modifier les motifs de déverrouillage lan. Se la ou kapab chanje modpas lan si ou vle. Lè m klike sou li, si m vle chanje l, m jis chanje l. Ok. La se si ou vle rann li vizib, la l vizib. Si m pa vle moun wè lè m ap fè chema, m dekoche l kòmsa. Ok, m ap kite l vizib. Sa ki sa ankò? M va montre nou mwen. Selfie des intrus la se kote, pa egzanp, si yon moun al nan depi w aktive anrejistre un intrus an, depi ke yon moun al nan telefòn nan, l ap tou fè foto l otomatikman. Fè back. Verrouillage par empreinte digitale la ankò, se si ke ou vle mete anprent ou, ou vle verrouiller la anprent ou. Men kisa ankò? Clavier aléatoire. Bon, nan klavye aleatwa li menm, Sètadi, lè se modpas ke ou mete, li pral vin, klavye a pral vin, lè ou aktive, klavye a pral vin parèt yon lòt fason ke pou lè ou fè, lè w ap met modpas lan pou pyès moun pa kapab idantifye ki chif ke ou mete. Sètadi, jan ke ou konn wè, chif yo prezante nan telefòn ou an, li pral parèt yon lòt fason, ou ka gade wè 1 pran plas 6, nan sans kontrè, kòmsa. Ou fè sa aktyèlman. Fè sa ankò. Ok, la, lè ou vini ou klike nan kòf. An otorize l. Byen. Fè bak. Se la ke m kapab chwazi si m vle sere yon foto. M jis klike la. M chwazi foto ke m vle sere an. M klike nan siy plis la. Pa egzanp, mwen ki foto m ka, ok, m jis pran foto sa. M jis chwazi foto sa. Klike la. Mwen konfime l. Sa se yon anons. M jis klike la, ou voye l ale. M fè bak. Aktive mentnan. Wè la, foto a gentan la. Si n ap verifye pou n wè, m ale se mwen, si m tounen sou galri telefòn mwen. Ok, foto a se la ke l te ye. Nou wè foto a li menm, li gentan disparèt. Ok. Li gentan disparèt. Si ke mwen tounen sou aplikasyon an koulye a. Jis seleksyon an. Klike sou li ankò. M vini la. Deja retire l. M jis klike sou li. Yeah. La, mwen retire l. Sa se yon anons ankò. Byen. La wè foto a gentan disparèt. Donk ou kapab itilize aplikasyon sa pou kapab kache foto, videyo, etc. E, pa egzanp, ou ka gen yon videyo oubyen yon foto ou pa t vle yon moun wè, se sa, ou jis vini ou kache l la. Alò, se videyo sa ke m te pote pou nou, byen ke m pa t vle fè videyo an tèlman long jodi an, men akoz m t ap montre nou kèlke bagay de aplikasyon an, sa pèmèt ke videyo an ti jan long. Alò, n a eskize m. Se sa men m panse ke tout sa moun w ap aprann, pèdi yon 5 a 10 minit pou swiv yon videyo, m panse ke l pa yon pwoblèm tèlman. Byen. Tchaw, tchaw. A la pwochèn. N ap wè nan yon lòt videyo.